Men wi, fò ta di w bouke avè m vre wi. Fò ta di w bouke avè m pou m mete w sou moun kounya. Kòman w mete sou moun nan? Wi, m mete w sou moun paske m pa kab eksplike yon bagay yon zanmi m ki gen pwoblèm pou se konsa w reyaji ansanm avèk mwen. Pou zanmi, si w di sa w di ankò la m ba w kalòt. Pou ban m yon kalòt? Jezi, tèlman m mache pye m fè m mal depi m maten m nan lari an m pa jwenn anyen. Hey! Sa son pwoblèm. Se, genlè talè m pral antre wi. Ay depi m maten m nan lari a menm yon bwas m pa fè. Yè tout vakabon k ap travay chili yo gentan touche gade mwen menm depi m maten la m ap veye yon grenn vakabon menm yon moman m pa ka fè non. E m bay mèt kay la randevou la m pa ko peye kay. Eeeee jwèt la cho nan menm jodi samdi a. E le jou samdi pou moun fè kòb. Rèv a fèt nan syèl la, nou vwala, lè lapè, lè lapè va fèt nan syèl la, lè lapè va fèt nan syèl la, lè lapè. Gen anpil moun k ap mache gaspiye tan yo. Salut madame, Bondye beni w. Salut, Bondye beni w osi. Nou gen bèl bwas la wi, bèl si w bezwen pran plezi la. Plezi? M konnen nan chili la anpil nan nou pa gen fanm. Gen bon krèy la, nenpòt sa w bezwen an w ap jwenn li. Isit la gen masanble? Byen si m kwè, m kwè e ayisyen w ye, m kwè w konn sa m ap di an. E kòman non asanble a rele? Kòman non asanble a rele? Bwase, n ap bwase lari a. Yon legliz? Ou di mwen se yon disko? Mesye, m pa konn sa w ap vin di m nan la. Sa vle di mache a tout bwat levanjil ou nan mwen men bwase m ap bwase lari a la. Bon, pandan se tan ou bwase lari a, bon, sa vle di chak moun gen yon objektif nan tèt yo, kòman pou yo kapab itil tèt yo, kòman pou yo kapab devni yon bagay. Men la sèl choz, vrèman, pou kapab itil tèt ou, sòf ke si w fè lapè avèk Kris, si w fè lapè avèk Jezi Kris de Nazarèt, nenpòt sa w bezwen, nenpòt sikonstans ou ladan l lan, li prèt pou l retire w. Sa ka rive, ou kapab fè nenpòt sa Bondye pa asèpte fè l, paske w nan nesesite. Men, a la dènyè minit ou ta gentan. Ey, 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 fèmen bouch ou. Ey, ban m di w yon pawòl. Kòm m konnen anpil nan nou menm nou anndan legliz, nou toujou prè, fidèl la, nou toujou wè fidèl la, li gen pou l vwayaje, li gen pou l jwenn sesi, li gen pou l jwenn sela. Men poukisa ou menm tou, ou pa t wè nan je w pou w te tou mache ansanm a ti panye a, pètèt anvan w vin ban m levanjil la, detan m plen pwoblèm, mwen menm kay m pa ka peye a, ou te mache, ou ta fè yon lakòlèt pou w te pote ban mwen. Tant nou soumoun. Non ma sè, se pi gwo richès ou kapab genyen wi, depi w gen Jezi nan vi w, ou gen sante. E sak fè m wè w mache tou an richès konsa, tout grenn dan w make richès ladan. Gras Bondye. Ban m di w, wè moman kounye a, wè sa k rele sante a. Li difisil pou genyen l. W ap wè anpil moun gen kòb yo pa ka viv. Men depi Bondye ba w sante ou kouwè. 2 mèt 50, 2 mèt 50 men E sa w pè, wè, men sa m ap pale w la. Paske w pa gen Jezi ou pa asire, ou pè. Mwen menm m pa pè anyen paske m gen Jezi Kris nan lavi m, m pa pè anyen. Depi m maten. Bon kounye a la kot sa sòti la? Bon apa moun, apa moun mache, a oh oh. Kot sa sòti? Depi m maten, depi m, monchè demaske kò w la. Bondye renmen w, antouka m ankouraje w, m swete w asèpte Jezi Kris kòm sovè e mèt ou, aprè lamò pa gen repantans. Bondye beni w wi ma sè. Bon jounen. Taksi genlè poko ap pase. M jwenn Andre monchè, mwen menm, Manno, bon kòk kalite pou m ap fè bèk atè? Non monchè, fò m jwenn Andre jodi a la, fò m jwenn sòs pwa. E si m pa jwenn sòs pwa, fanm sa tèlman saf, fò m jwenn sòs pwa mwen. Depi lòt jou granmoun fòkè dwe m yon kòb mesye, m ap chèche misye m pa ka wè l, depi m wè misye m ap plen mouche ba l mesye pou l peye m kòb mwen. Ep cheri vin ba non. Bonswa bèl cheri. Bonswa bèl cheri mwen. Kijan w ye la? M trè byen. Antoulèka sa m ap reprezante w la, nou gen bon bwas anndan an la, si w bezwen bwase la, bon krèy, bon bagay. Konnen si sa enterese w. Se vre. Frè Manno. Ou te nan zòn nan Fredo? Sa k ap fèt la? Monchè m gen pwoblèm monchè. Ou pa bezwen vin preche m anyen la, m gen pwoblèm. Ah, pa la pa t bon, ou konnen fò m pale avèk ou zanmi m. Monchè pwoblèm m gen la, m gen anpil pwoblèm monchè. Di mwen non. Mwen menm Manno bon kò, kò gran zepon monchè pou m ap fè bèk atè. Bon, bon kounya la cheri m pa gen kòb sou mwen la. E pase, pase m kwè fò w ta tande m gon, fò w ta tande m ap pale la, m gon patnè k dwe m yon kòb la depi òtrefwa e m bezwen mouche pou l peye m, li pa ka peye m. Kounye a m prale kote misye, se m pa konn si l ta peye m la, m ap tou ka retounen. M pa gen pwoblèm ak sa non. Sa w wè. Men m te ou trè bèl wi cheri. Mèsi. Non monchè. Pale byen, monchè, m pa konprann sa w ap di. Pale byen, pale byen m konprann. Ou kwè pa gen moun la? Monchè, ban m di w. Monchè, se yon ti fanm blanch m fèk kontre la gason m. Lè m di w ti fanm lan se koupe dwèt. Jodi a fè 2 semèn depi m ap fè bèk atè pa m. Se yon bèl fanm mesye. Ah! M gen 3 zan chili, m gen 3 zan chili mesye, m pa janm jete yon dlo, ou wè, ou wè, ou wè fi sa, kit m t ale do granmoun fòkè ban m kòb la, ke l pa t ban m li, m gon kòb sang m ap pran l, e m ap vin jwenn dam nan kanmenm. Se kote Andre m prale la. Ou pa konn Andre? Andre? Misye vann sòs pwa. Li vann wòch tou. Pase manmzèl trè bèl fanm nan fòm. Oh! M pako janm rakontre yon fanm chili konsa non mesye. Premye jou m rakontre yon fanm konsa mesye. Manmzèl trè bèl. Kisa m ta fè la mesye m pa gen telefòn pou m ta fè yon kout fil. Mwen menm sòs pwa m bezwen l. Pase fanm sa twò saf. M bezwen sòs pwa pa m. E si m pa jwenn sòs pwa m ap pran wòch la wi. E kote Andre m pral anlè a la mwen m deja prese la pa m. Sòs pwa pa bon pou ou non. Ah ou menm toujou pè preche moun levanjil. Sòs pwa p ap bon pou ou, frè m. Sa l gen l p ap bon an? On fanm wi m di w k ap ban m pwoblèm. Epi ou bezwen sòs pwa pou li menm? E men si m pa gen bann sa m fè la? Sòs pwa pa bon pou sante. Mwen m, ou menm ou toujou, monchè m prale pa m. Pase m bezwen Andre. Pase si m pa jwenn sòs pwa sa la fanm sa, oh, m pa nan pwoblèm. Antouka m ale pa m. Sòs pwa pa bon pou moun. Antouka m ale, fò m jwenn Andre monchè. Fò gen diri tou, fò gen diri tou. Si w gen, fò gen diri. Enben ok gason m. Antouka frè m, asèpte, e pa, mesye. Ah ok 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 m gon ide m gon ide banm rele Nicole sèl li ka di yon bagay mwen la ka tcheke yon moun mwen kòm m konnen l gen anpil kontak oh jezi sa m pral fè ya m rele Nicole. Epa frè epa frèm nan fin fou nan kò moun mezanmi. Mezanmi li fou nèt atò. Men se sa map pale yo a depi yo pa gen jezi yo men kounye a nan sòs pwa li tonbe li pa nan diri li bezwen sòs pwa. Bagay corona sa kraze rit la nan menm. Alo sista kòman w ye? Alo Nicole Kòman w ye la madanm? Ah Jan w wè vwa la pitit m tèlman gen pwoblèm la sè m m oblije lespri m frape sou w la m oblije ou m rele wi. Bon apa m pa janm tande w. Ah ah sa w di m la ba yo pa bon nan men w menm? Wi. Ebyen sè pa m e mwen k rele w. Ban m di w sa m ap di w la. Mph. Ah, bagay yo vrèman, vrèman difisil pou mwen nan moman la. Bon, anfen, m pa konn sa pou m fè sè m. M pèdi travay mwen. Humm, ou sezi? Wi madanm. Wi, se sa fè m rele w paske m konnen se ou menm ou gen anpil kontak, ou ka tcheke yon moun pou mwen, pou m jwenn yon ti travay. Ou konnen peyi isi kòman l ye, m pa ka, moun pa ka fè 3 jou, 4 jou chita pou pa al travay. Bil ap monte, kay pou peye, Ayiti pou voye kòb. Ou konprann? Ou bezwen travay. Enben, ban m di w yon pawòl sè mwen, ou konnen nou zanmi depi lontan, m pa ka kache w anyen. M nan yon bwas la, se randevou pou m ta pran ansanm avè w, pou m te ka esplike w, paske se pa bagay ki ka pale nan telefòn. Ouh, madanm anfen. Ah, m gen pwoblèm. Enben se sa fè se ou m rele wi kòkòt, lè m wè tèt mwen cho, m tèlman ap bay tèt mwen pwoblèm, m oblije rele w Nicole. Ah, enben oke dakò madanm. M mèt tèt frèt? Ebyen oke cheri. Dakò. E sa m konnen depi m rele w m pa ka pa jwenn yon solisyon. Ah, enben oke. M ap tann ou cheri m nan pou w vini, lè sa n ap chita pou nou ka pale. Enben oke, pa gen pwoblèm. Dakò, m ap tann ou. Rele m wi madanm. Enben oke. Dakò madanm, pase bòn jounen. Enben oke. M ap rele w ankò paske ou konnen m nan lari nou pa ka twò pale twòp. Enben oke. Bye. Ah. Mèsi Jezi. Kounya m ap tann apèl Nicole. Jodi a la vrèman. Ebyen kay sa yo se pa li. Jodi a la. André. Oh, sa pa mwen non. Men ni fou. Gade yon nèg m ap chèche nan sant. Yo voye m sou plas la dèyè w m pa jwenn ou. Sa w gen la Manno? Monchè, se yon nèg ki refere m avè w. Men l di m nimewo kay la se 208. Non, 229 Manno. An, e la w rete menm? E la m rete. Ey fou. Taksi m ap tann pou m sòti. Ebyen, monchè, m chèche w tout kote nan Kiyota m pa wè w non. Pa di m. Monchè, patnè w gen pwoblèm André. Lè m di w sa, monchè, nèg gen pwoblèm yo. Monchè, se yon ti fanm blanch m fèk rankontre la frè m k ap ban m pwoblèm lan wi bro. Nou pa pale fò non frè m. Anben, m gen 2 semèn menm depi m ap fè bèk atè wi. Depi w di m fanm blanch m konn tout bagay. Monchè, m gen 2 semèn la depi m ap fè bèk atè men se m, m. Naje w t ap naje oubyen plonje? Anyen menm non epi. Monchè, m gen pwoblèm vre papa. Monchè, se yon nèg ki voye m kote w, li di m konsa, ou gen sòs pwa. Oh, depi w vin kote m pa gen pwoblèm, m pral dèyè l pou ou anndan. Ou gen sòs pwa la vre? E wòch la ou pa gen? E mwen ki Andre a. Gen wòch, men sòs pwa se depi w annik pase l, ou anlè. Sòs pwa wi. Sòs pwa mwen di w. Enben gason m. Ti likid la. Jere m yon sòs pwa. M pral dèyè l pou ou. Kòman bagay yo ye la menm? Kòman gras yo ye la menm? Mwen sou gras yo ye wi. Ah, depi maten la m bagay la, m wè la kè m kontan wi, paske m gentan santi depi w ap vin sou mwen la, ou son moun. E kòman, kòman, kòman ye, kòman ye menm, di m non. E li sa gason m? E li menm. E pa yon pil pou mete non. Depi w mouye ti tèt la. Yon ti tak. Ou anlè. Sa m sove. Depi yo te di w Andre tou, solisyon ranpli. Ou serye? E pa sèl sa non, nou gen pwodui alimantè tou wi. Kisa? Tout solisyon regle. Depi maten m santi m fèb la pa m. Gason m. Wa ban m nouvèl. E mwen menm ki Andre a. Enben, Andre, m pap ka rete. Paske aswè a la gason m. Li gentan nan nevè diswa e taksi m ap tann pou m sòti. A, nevè diswa monchè men pase lè sa pa sipoze pran deyò. E sa fè w m tcheke w la patnè m chèche w. Depi lajounen an m ap chèche w. M te la lajounen an, m te fè yon ti sòti men kounya la se yon bagay m ta pral regle la tou. Men ka w la pi grav, m oblije jere w. Gason m, mèsi anpil. N ap ret solid. Enben oke gason m. Inèdtan edmi 25 mil pèso, tout bagay ladan, bon bat chat, bon bagay. Ou di m la? Ebyen, ebyen yon fwa l ye, yon fwa l ye, pa gen pwoblèm non. Anben e la m ap brase, an nou met granmoun sou nou. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm.